Bon kounye a, kisa Bondye di nan sa? Lè n ap gade nan mond lan, n ap wè majorite maryaj yo, yo fini pa divòs. E sa k pi mal nan listwa a, lè nou fin divòse, nou retounen al remarye ankò. Waw, se yon bagay Bondye jije anpil. Ann al li touswit nan Malachi 2, le vèsè 16, pou n al wè kisa Bondye te di. Kisa Bondye di n fè? Li di konsa, pa bliye, w ap wè l ekri la. Li di konsa. Mwen rayi lè mouche separe ak madanm. Se Senyè ki gen tout pouvwa a, Bondye pèp Izrayèl la, ki di sa. Mwen rayi wè moun k ap aji mal ak madanm yo. Se poutèt sa, fè respè tèt ou, kenbe pwomès ou te fè madanm ou an. Rete ann amoni avèk madanm ou osinon mari ou pou pa fè Bondye fache. Konsèy pa m pou ou, avan w antre dans les liens du mariage, li t ap enpòtan anpil pou ta kesyone Bondye e lapriyè. E pa fè kinenpòt chwa. Nou pa dwe ale deyò a pou n al pran yon moun epi pou n al kouri marye avè l. Sa se 1. E menm ke moun nan anndan legliz, ou dwe priye Bondye avan. Paske se yonn nan bagay ki koz anpil divòs, anpil pwoblèm nan fwaye yo. Dèfwa moun nan konn anndan legliz avè w, ou pa lakay li, ou pa konn kijan l fonksyone, men se lè w vin antre nan relasyon, ou fin marye, epi w pral wè kòman moun sa pral viv avè w, lè sa w pral di si w te konnen. Men, Bondye li menm nan omnisyan l, li konnen prezan, pase e fiti. Sa vle di, mete Bondye okouran de tout sa w ap fè pou w pa regrèt demen. Ok!